Frè m, sè m k ap tande m, k ap gade m nan dyaspora a, m vle pale de moun ki Brezil yo, sa ki Chili yo, sa ki an Repiblik Dominikèn, moun ki Kanada yo, moun ki an Frans yo, moun ki Etazini yo, frè m k ap viv nan Bahamas, nan zil Tik, tout lòt kote sou latè kote gen Ayisyen, m ap salye nou. Peyizan k ap viv nan tout seksyon kominal peyi a, nan 572 seksyon kominal peyi a, mwen salye nou. Fanm yo, tout kote nou ye sou latè, nan kat kwen peyi a, m ap salye nou. Jenn gason ak jenn fanm k ap tande m nan dyaspora a, jenn gason ak jenn fanm k ap tande m nan peyi a, nan kat kwen peyi a, mwen salye nou. Moun Bèdeyèn yo, moun Mòn Chen yo, kòman nou ye? M konnen gen ti lespwa lòt bò a, travay kòmanse ap fèt, m ap di nou onè pou nou di m respè pou m ka rantre lakay nou jodi a pou m vin pale ak nou. Jodi a fè 14 jou depi gwo pwoblèm te pase nan Vilaj de Dye, kote nou te gen frè nou, de polisye ki te nan travay yo. Sa vle di travay ki se pou pwoteje ak sèvi popilasyon an. E nou konnen ki sa k te pase. Jiska prezan, fanmi yo ke m te gen chans rankontre, pale avèk sèten nan yo, yo gon sèl bagay ke y ap tann. Y ap tann pou yo kriye kadav yo. Sa vle di pou yo sispann kriye, pou yo antere kadav yo. Jodi a tou fè anviwon 11 jou depi mwen te pran desizyon, dayè m te fè 2 konsèy dè minis alekstraòdinè, m te pran desizyon kote mwen bay CSPN nan pouvwa, sa vle di gouvènman an, pouvwa e CSPN nan patikilye, ki reskonsab zafè sekirite peyi a, pou yo kapab, kèlkeswa kote gon pwoblèm, pou yo kapab entèveni dèyè do lalwa. Sa vle di, lè m di, sa vle di lalwa devan, yo dèyè. Sa vle di pou lalwa toujou bare yo. Pou yo kapab mete lòd kote ki gen dezòd. Se konsa m ap raple yo, m vle pale tout manm CSPN nan, ke popilasyon an ap tann yon grenn bagay nan men yo. Rezilta. E mwen menm, wòl pa m kòm prezidan, m ap kontinye jwe l pou mwen fouye je gade avèk sèvis pa nou isit lan, pou nou konprann byen kouman ke polisye sa yo ki kite vi yo anndan vilaj la jiska prezan kò yo la, pou nou gen bon jan enfòmasyon ke nou kontinye ap kolekte, nou kòmanse gen bon jan enfòmasyon ki kòmanse jwenn. Men sa ki pi enpòtan an, jan m di l la, CSPN nan, chaj la, li nan men nou, n ap tann rezilta paske fòk pèp la li genyen satisfaksyon ke l mande a. Anpil pawòl pale sou zafè Vilaj de Dye. Mwen menm mwen di li ankò, desizyon ki pou te pran depi madi dènye, dayè madi yè la fè 8 jou, jan nou di jodi an fè 11 jou. Desizyon pran nou bay kouvèti legal ke gouvènman an bezwen pou l aji ki pou pèmèt ke moun yo jwenn satisfaksyon ke y ap mande a. Paske li pa posib pou yon peyi kote nou reve demokrasi, paske fò n pa bliye lè nou te fin ak diktati an 1986, se te nan yon è demokratik nou antre. Men malerezman, fò m di nou, mwen menm k ap pale ak nou la jodi a, frè m ak sè m yo, Je suis un enfant de la crise. Sa vle di mwen wè se pa nan è demokratik, e m ka di nou sa, se nan è deblozay. Sa vle di se nan è kote yon gwoup moun deside di ke n ap kenbe peyi a pou nou pa janm kite l pran wout enstabilite menm. E 2 pi gwo fleo ke peyi sa a genyen, e ak 2 pi gwo bagay yo kenbe nou, je dirais, nan sa a, nan gwo enstabilite sa a, yonn rele ensekirite, lòt la rele lavi chè. Ensekirite a, se li menm ki bay lapè. Sa vle di, jan yo mete l la, dizay ki fèt pou li a, yo mete nou nan yon sitiyasyon tout moun pè. Epi lavi chè a li menm, li bay dezespwa. Fò n pa bliye, genyen nan 2 bagay sa yo, yo konplèks anpil. Yonn, se nan emosyon moun yo menm, nan santiman yo, nan lè pa egzanp ou antre nan asasine moun, nan tiye moun, nan kidnape moun. Sa, pa gen moun sou latè, ou mèt nenpòt ki moun ou te ye, ki p ap revòlte pa rapò a zak sa yo. Lòt la, lavi chè a, se nan vant moun yo. E ventre affamé n'a pas d'oreille. Lè w anfas yon sitiyasyon konsa, li mande anpil dwate, anpil disèneman lè w ap manyen l. E se pou sa jodi a, m pwofite okazyon an pou m pale avèk aktè politik yo, aktè ekonomik yo, aktè sosyal yo nan peyi a. M pwofite okazyon pou pale ak entèlektyèl yo, paske pa gen ankenn peyi sou latè ki viv san elit. E modèl ke elit yo, yo mete a, se li menm ke popilasyon an li swiv. Kòman w kab konprann ke de 1986 a 2021, peyi a konnen 19 prezidan? E nan 19 prezidan gen swa, m kwè 11 ou 12, dizon 12 gouvènman tranzisyon. Sa vle di gon pwoblèm. E tou sa se sous tou enstabilite politik la. Sa vle di ensekirite a. Sa vle di lavi chè a. E ensekirite sa a, si nou gade, nou ta fè yon istorik sou li, de 1986 a jodi an, gade ki lè gang yo kòmanse an jestasyon nan peyi a. Se apati, an fèt, de lè lame a kraze e avèk veni, se sa ki tris. E gen de moun ki di ke lame te gen move souvni, lame se te yon lame koudeta, lame se te yon lame kraze zo. Men, an fèt, si l te yon lame koudeta, l te yon lame kraze zo, gon jan ke w te kapab ranje sa. Ou pa t oblije kraze l, ou te kapab refòme l, paske se yonn nan sòk zafè sekirite peyi a. Paske, ann pran egzanp lontan. Mwen menm, mwen sonje m te m timoun. M al nan yon jaden pandan m an vakans andeyò. Epi, gon adjwen seksyon k ap parèt ak yon bout baton, wi. E nan jaden pa nou, nou ye, se te jaden fanmi mwen. Men tout moun leve kouri, wi. Sèl at wè nou adjwen sèlman. Jodi a, se pa gout baton non, ensekirite ap fèt nan peyi a. Sa vle di jodi a se tankou ou wè polisye a gen avèk yon galil nan men l, epi nèg la ak wòch la l ap voye sou li. Sa vle di se pou m di nou, gen anpil travay ki fèt nan sans negatif nan mantalite moun yo tou. E m panse ke nan zafè sekirite a jodi a se yon pwoblèm global, fò n konn kòman n ap poze l, paske jodi a se mwen ki prezidan, men demen si Dye vle se ou menm. Lè jodi a w ap di ke w ap bat bravo, ou di bon, e pwoblèm ensekirite sa a, se prezidan sa a ki vin avè l. Pa gen pwoblèm. Men mwen, m gen 4 an, 1 mwa e petèt 19 jou la, paske jodi a 26. 7 avril ap fè m 4 an 2 mwa la. Men èske ansanm nou janm gade kisa ki a la baz de sitiyasyon n ap viv jodi a? Se pou sa mwen menm mwen kwè ke nan kafou kote nou rive nan peyi a, wi CSPN nan dwe travay pou rezoud tout pwoblèm, dayè nou yon mwa eta dijans, mwen konnen gen travay k ap fèt. Wi fòk ke lame ak lapolis mete tèt ansanm pou ke gon repons pwopòsyonèl ki bay nan sa ki pase nan Vilaj de Dye a. Wi, mwen menm mwen pou li. Wi, se pou tout zòn de non dwa ki gen nan peyi a, fò lapolis ak lame mete tèt yo ansanm pandan mwa sa a pou nou mete mesye dam sa yo hors d'état de nuire. Genyen kote, mwen pran, m pran yon bòn nouvèl yè, yo anonse m ke gen de gwoup ame nan peyi a ki deside fè lapè pou remèt lèzam, m kwè CNDD ap travay sou sa, ki son bon bagay. Mwen menm, men jan m di l la, zafè dezameman an, jan m te di l depi petèt 2 mwa, se nan faz demantèlman nou ye. Men si gon moun, on gwoup de moun ki kanpe yo di volontèman y ap sot ladan l, m pa ka di yo non. M pa ka di CNDDR la non, non tou, paske misyon l tou gen sa ladan l. Se pou sa, mwen ankouraje CNDDR la, kowòdinasyon an, m ankouraje yo pou yo, tout komisè yo, pou yo travay sou dosye sa a ki rive nan zòrèy mwen an, pou ke remiz ki gen pou fèt e lapè ki gen pou fèt nan de zòn ki pran desizyon sa a, se yon bon bagay ke y ap ye pou peyi a. Paske, lè w nan lagè, se pa kout fizi sèlman ke w oblije fè l. Ou pa oblije toutan se kout fizi pou tire. Gen de lagè li fèt avèk tèt tou. Sa vle di li fèt avèk bon jan dyalòg, li fèt avèk, gen de kote ou rive, si yo mande trèv. Sa vle di se pou m di nou ke mwen konnen genyen negosyasyon k ap fèt nan sans sa a. E se yon zòn, se yon gwo zòn ki pran desizyon sa a. M ta swete ke, anfèt, CNDDR la, li ta travay sou dòt zòn ki gen nan peyi a. Paske nou menm n ap travay pou peyi a ka pasifye. Paske Ayiti nou reve a, se yon Ayiti kote tout moun dwe viv nan lapè. E sesi de moun ki konprann yo menm kidnaping se yon metye, sa vle di se avèk li pou yo, se yon pwofesyon ke li ye, se yon karyè pou yo fè ladan l. Lè w ap fè karyè nan kidnaping, jan m toujou di l, tan w kout, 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 kout. Tan w gen pou viv la. Sa vle di anfèt, mwen sonje lè kidnaping ap fè ravaj an 2012, gen arestasyon ki te fèt, apre arestasyon epi kidnaping nan plat. Se menm jan tou. Mwen konnen ke lapolis ap mennen bon jan ankèt. Ou menm gwo towo, gen nèg ki konprann kòmsi se ou se moun se ou ki pi chèf anndan peyi a. E poutan ou nan zak malonèt. Pa bliye, lè yo rive sou ou, li pap ka gen afè pèsekisyon politik ladan l. Li pap ka gen afè paske si ou deside fè politik, fò ou onèt. Fò w pa nan sa k pa sa. Politik, li fèt pou travay pou byennèt popilasyon an. Sa vle di politik pa ka gen kout fizi, li pa ka gen fo pwen ladan l, li pa ka gen kidnaping ladan l, li pa ka gen, se pou l fèt jan kòmsadwa. Pa egzanp, mwen menm la a, mwen nan dènye ane manda m, se pou m al pote pouvwa bay mèt li. E kòman pou m pote l? Se yon sèl jan. Pouvwa a gen yon grenn mèt, li pa gen de. Mèt pouvwa a rele pèp la. Sa vle di fò m pote pouvwa a bay mèt li, e kòman pou m pote l, se nan eleksyon. Sa vle di tout jan ou menm ou santi w se yon gwo palto, ou ap bay pwoblèm atravè kidnaping, ensekirite, n ap rive sou ou. Paske pa gen jan ke peyi a nou kapab kite l nan sik enfènal sa ke l ye a. M gen katran prezidan, dezan de kanpay, dizon 22 mwa, plis 2 mwa la, sa fè m sanse 6 an mwen la. Mwen konprann anpil bagay. Mwen konprann ke jodi a, tout sa k ap fèt, m pran egzanp ka pa m, lit ki mennen pou pa janm kite peyi a stab pandan mwen menm mwen prezidan pandan 4 an. Men m ap di nou sa, lit sa yo, se pa A kiyès ke yo pwofite? Èske yo pwofite a peyi a oubyen yo pwofite avèk yon gwoup moun? Sa vle di, men se pou sa pèp la m mande w pou ouvè zye w. Gade refòm yo sèlman. Ki kote m al atake? Ki kote m manyen? Sa vle di m fouye menm dan de twou kote gen koulèv. Sonje sa m te di nou, koulèv 7 tèt la. Men, koulèv sa yo, nou pa menm gen chwa, fò koupe nou koupe tèt tout. M te di nou mwen m ap gentan koupe tèt 3. Petèt lòt prezidan k ap vini, fò l kontinye koupe tèt koulèv, paske peyi a pa ka kontinye konsa. Pa ka gon gwoup moun ki deside, yo kaptire Leta a, epi se yo menm, atravè kapasite ke yo genyen, lajan ke yo panse ke yo gen nan men yo, yo ka kontwole tout bagay anndan peyi a. Mwen menm kòm prezidan jodi a, prezidan pa w la, pèp la, ke w bay pouvwa a, nan non w, mwen di non. E si m di non, se pou ou. E mentnan ou menm, se kapasite pou w genyen pou defann non sa a ke m di a. Se non sa a ki pèmèt ou menm nan Jeremi jodi a, w ap wè ak limyè. Moun nan Pòdepè. Si m ta kòmanse site, petèt, ti emisyon sa pa t ap ase pou m te di moun kote, paske m di non sa a, k ap benefisye de non sa a nan sektè enèji a. Nan zafè konstriksyon wout, pou m pa di sektè konstriksyon an tou. Mwen di non. Pa egzanp, mwen konnen nou pran gwo kou anndan sektè sa a paske nou te pran desizyon, fò m pa pale o pase, nou pran desizyon pou konstwi kay pou moun ki ap fè de metye engra nan peyi a. Metye ke m rele les métiers de la patrie yo, sa vle di m vle pale de pwofesè lekòl, m vle pale de pèsonèl swayan, m vle pale de militè, de polisye. Se de metye ki engra, se de metye ki pa, ke moun yo pa byen reminere tou, sa vle di yo pa byen touche. Se pou sa nou te pran desizyon pou gen de konstriksyon ki fèt. E sesi depi kanpay elektoral mwen. An 2017 nou kòmanse. Men nou konnen ki pwoblèm ke leta sa ke m ap dirije a genyen. Nou monte lesyèl prèske pa do pou kontra sa yo te siyen. Yo pran prèske 3 zan anvan kontra yo te resi sòti pou konstriksyon yo kòmanse. Konstriksyon yo te kòmanse nan mwa de novanm, je kwa. Novanm, desanm 2020. E movèz nouvèl, semèn sa a, moun ki reskonsab, sa vle di mèt antrepriz sa a, ki te vin nan peyi a, ki vin bay peyi yon kout men, pou yon rezon ou pou yon lòt, y asasine l. Sa vle di se tankou kay ki t ap konstwi pou polisye yo, moun nan, le mechan fè toujou un acte qui le trompe. Moun nan di ban m asasine moun sa a, epi pou m kanpe pwojè sa a. Men pèp la, èske sa a fèt nan avantaj ou oubyen li fèt kont ou? Pou m reponn ou, li fèt kont ou. E se pou sa, m pwofite okazyon an pou m voye senpati m bay fanmi, zanmi, pitit, madanm potorik gason sa a ki te vini ann Ayiti avèk gwo pwojè sa a. E m te gen chans fè yon rankont avèk CEO konpayi ki enplike nan travay sa a tou, ki fè fòm yo. Mwen wè detèminasyon yo. M te gen chans pale avèk dòt manm nan antrepriz sa a. M wè detèminasyon ke yo gen pou yo kontinye. Men m ap di nou, chanjman toujou di, yo toujou difisil. Men atak k ap fèt kont chanjman sa yo nan peyi a, m panse yo twò di. E se pou sa jodi a, mwen kwè ke wout mwen wè sèten sektè deside pran an, m bat bravo pou li nan peyi a. M panse ke se yon bravo lakontantman. Wout dyalòg la ke m ap preche depi premye jou m monte prezidan. E poutan gen yon gwoup moun, afè dyalòg n ap pale a, se pa dyalòg, se yon dyalòg de sou, yo menm yo pa enterese a sa. Se yon sèl bagay ki enterese yo, se perenize sistèm nan. E sistèm sa a, se li menm ki, li pwodui ensekirite a, epi kounye a, yo, menm sistèm nan itilize ensekirite a pou jete prezidan, pou mete prezidan. Paske lè yon prezidan pa vle dakò avèk yon seri de kontra, pa vle dakò ak sistèm peze souse a, ou pa bon, se pou yo jete w. Epi fò yo mete yon lòt prezidan. Enben, jodi a, m tou di nou sa, nou rive nan yon kafou kote popilasyon an, mwen kwè ke pèp sa a ke m ap pale avèk li la, frè m, sè m ki nan dyaspora a, jèn yo, peyizan yo, fanm yo, m panse ke yo di non. Yo di non paske jodi a yo vle viv pi byen. Yo vle viv pou yo gen kouran lakay yo, pou yo gen wout pou y al lakay yo, pou gen lekòl pou pitit yo, pou gen lopital kote pou yo pran swen. Menm jan m pwofite remèsye e felisite peyi Taywann, depi kanpay elektoral mwen, nou sonje m te fè kanpay avèk les lycées d'excellence. E nan fèy de wout, mwen sonje depi 2017, ke nou te bay minis, nan konsèy dè minis, nou te bay minis edikasyon nasyonal la, nou te ba l yon fèy de wout pou te konstwi lycée d'excellence nan tout peyi a. Men, malerezman, lòbèy pete. Kraze brize. Barikad. Peyi lòk. Manifestasyon adwat, manifestasyon agòch. Depi w tande gon, si nou swiv nou wè ke lè m fin deklare m di m pral bay kalandriye ki kòman peyi a ap limen pandan rès manda a, lè m gade m wè bagay la monte fop, m oblije kalandriye a kounye a m mete moun devan fèt akonpli. M tou di nou sa pèp la, se sipriz n ap pran chak kote m ap rive. Dayè m pwofite okazyon an pou m di sekretè deta kominikasyon an sa. Menm si kalandriye a nou genyen l, nou pa bezwen kominike sou li. Chak tan yon kote pare nou pral limen l. Men sa m bay pèp la kòm garanti, anvan m ale, n ap limen tout peyi a. Paske se pou sa l te vote m. Menm jan m wè Jeremi la gade an penpan, pa gen kote nou p ap limen. N ap limen tout kote. Menm jan m konnen teknisyen edh yo ap travay san relach nan Valyè, yon komin ki nan les hauteurs du département du Nord-Est. Petèt de moun ki te dezespere, ki te konnen yo pa t ap janm wè limyè nan vi yo yon jou. E poutan gen teknisyen edh ki anlè a k ap travay pou ke Valyè limen. M konnen Karis travay yo ap kontinye, Montòganize, Kapoti, tout kote nan peyi a. Poto k ap distribye ki rive Il Kayimit, ki rive Koray, Pestel, Bonbon, Mafran, Mowon. Jodi a m kwè gen distribisyon ki pral fèt sou Wozo, pou konekte Wozo avèk Jeremi, paske moun Jeremi ap fete, moun Wozo nan fè nwa, yo fache, moun Chato. Sa vle di desizyon pran, m pwofite remèsye direktè jeneral edh la pou gwo desizyon sa a ke l pran pou konekte komin Wozo avèk komin Jeremi, sa vle di pou sou tout moun Chato pral gen bon limyè, menm limyè nou wè Jeremi an. Pa fatige nou. Nou pa bezwen, m pa vle nou nan afè bare wout. Mwen di nou sa chak jou. Lè nou gen yon pwoblèm sou zafè kouran an, tout kazèk nan peyi a gen nimewo Doktè Calix. Tout majistra nan peyi a gen nimewo Doktè Calix. Tout delege gen nimewo Doktè Calix. Tout vis delege nou gen nimewo dòk la. Rele l. Pa bezwen gen bagay bare wout nan bagay la. Se pou nou pale a popilasyon yo. Menm jan avèk moun nan zòn seksyon kominal ki tou pre Dondon an. Nou pa bezwen nan afè bare wout. Kouran e pou nou l ye. Mwen menm se avèk nou m ap travay. Enben si nou mande l, se bay pou yo ban nou l. Men yon sèl bagay, pa bliye l, se pa, li pa, li pa yon bagay otomatik. Se pa yon mirak li ye. Si w mande kouran jodi a, fò yo vin fè etid. L ap pran tan. L ap pran 3 mwa, l ap pran 4 mwa, l ap pran 5 mwa, l ap pran tan anvan ke yo rive sou ou. Sa vle di se pou nou ansanm, se sa sèlman m mande, nou met tèt ansanm pou nou pa oblije kite pèsonn k ap chofe tèt nou, k ap vin mete nou nan afè bare wout, talè pou m tande nan bare wout, lapolis vini, pwoblèm, tèt chaje, nou pa bezwen sa. Se pou m di nou ke travay sa yo k ap fèt nan peyi a gen moun ki pa kontan. E se nòmal. Paske anfèt, de moun ki te konprann se ak lapawòl sèlman ke yo kapab, e ki pawòl? M p ap di menm jan avèk, m sonje gen yon kanaval, yon djaz ki te fè yon kanaval, ki te pale de yon pawòl. M p ap di menm pawòl la. Mwen menm mwen di ke pawòl sa yo, se pawòl ki pa kanpe sou anyen anpil nan yo. Se sa k fè popilasyon an fò nou reveye nou. Lè yon moun kanpe, pase isit an Ayiti, depi yon moun bezwen rejenere tèt li, li se lidè politik. Oubyen li bezwen al sere, kache yon seri de bagay ke l te fè, li pa vle Li pa vle ke lajistis kòlte li. Se yon ti moman ou tande gen pati politik ki fòme. Gen de kote y al kouri kache. Menm pa, menm ap pale avèk. Paske pa bliye gen vrè lidè politik, men gen de fo lidè tou pèp la. Fò nou reveye nou. Resezi nou pou nou ouvè zye nou, pou nou pa kite pèsonn vin di nou de bagay ki pa sa. Vin fè manti sou moun, vin fè yon pwopagann ki chita sou mansonj. Jodi a lè yon moun vin pale se pou nou gade zak li tou. Chak sa yon moun di, nou pa kab jije l sou pawòl li sèlman, fò n jije l sou aksyon li. Epi fò n lye aksyon yo a pawòl yo. Pa egzanp, mwen menm mwen vin pale avè nou la a. Poukisa jiskaprezan m gen dwa pale apre katran e prèske 2 mwa? Se paske sa m t ap di nou yo pandan m te nan kanpay, angajman m te pran avèk nou yo, se yo m ap fè. M pran egzanp moun Lèzanglè. Pon an pral kòmanse. Men pa bliye m te travèse rivyè Lèzanglè a pye e m te di nou ke m p ap kite pouvwa a pou m pa ban nou pon, paske pon sa enpòtan, se li ki konekte tout lakòt avèk rès kot la, sa vle di komin Lèzanglè, komin Tibiwon, elatriye. Sa vle di, se menm jan lè m te di m konn kòman pou m met tè, rivyè, solèy ak moun ansanm. Men se sa m ap fè. Al gade Maryon, al gade Latanri, al gade zòn sid yo. Gen 5 sistèm irigasyon ki te kraze nèt, ke siklòn Matye te kraze, ke nou reyabilite avèk èd Bank Mondyal, ke n ap di mèsi. Al gade plizyè kote nan peyi a, kote nou enstale de sistèm solè avèk fon trezò piblik e avèk fon Taywann e avèk fon la BID. La BID avèk Taywann, m ap di mèsi pou kout men sa yo ke yo te ban nou pou nou enstale sistèm nan plèn Gonayiv, nan plèn di Nò, plèn di Nòdès, nan Nòdwès, nan Lwès. M vle pale de sistèm ki enstale nan plèn di Kil de Sak. M vle pale sistèm ki gentan enstale nan zòn Ans Wouj, ke n ap kontinye travay. Sa vle di, anfèt, sa yo gen de moun yo pa fè byen. E se pou sa nou wè yo alimante pafwa zafè ensekirite a, paske ensekirite a, se li menm ki pou ba yo posibilite pou yo jete prezidan. Paske se sa yo fè pandan, swiv byen pou nou swiv byen. M pa menm di nou ale odela de 86. Bon, ann pran l apati de 86. Pou nou wè kouman tout gouvènman yo jete nan peyi a, kòman yo jete l. Sonje gon epòk peyi a te cho, enflasyon an monte 50 pousan. Men tout moun bliye sa. Enben se menm moman sa yo. Se yo jodi an ke n ap konnen, ke n ap mande tèt nou pou nou mete l an plas. Pou nou di jodi an sètase. Abraham di sètase. An nou chita ansanm pou n fè yon pak viv ansanm. Si nou gon akò vre nou dwe siyen mezanmi nan peyi a. S on akò k ap pral chita sou yon pak viv ansanm. Kote peyi a nou kab dote l don nouvèl konstitisyon, paske m tande de moun ap pale de pawòl ki pa sa tou. Nou pa di ke konstitisyon sa a, li di ke yo pa gen dwa manyen l nan atik 284.3 l. Men nou menm nou pa pale de konstitisyon sa a. Nou pale de yon lòt konstitisyon, nou pa manyen konstitisyon sa a. Sa vle di nou chanje l. Paske lè nou di sa, se pa mwen. Kisa m ye pou m chanje yon konstitisyon mezanmi? Se gade byen. Men lè yon pèp, antre 80 e 90 pousan pèp ayisyen an mande pou l chanje konstitisyon l. Men kisa m ka di? Sa m ka di, se kreye kondisyon pou ba l posiblite pou l chanje l. E se kondisyon sa yo, ou menm ki nan politik, mwen di w ke jodi a, se eksperyans mwen fè, e pa bliye m ap fè l kounya. Peyi a engouvènab. Li engouvènab, pa gen jan pou yon moun ka vin chita kote m chita la pou ka dirije peyi sa nòmal ak konstitisyon sa. Bon mwen menm gade ka pa m. Ann swiv. M monte prezidan an 2017. Konstitisyon 87 la bay 3 pouvwa, pa vre? 3 pouvwa ki endepandan, otonòm e gen 2 yo ko-depozitè de la souverènte nasyonal. M vle pale du pouvwa lejislatif e du pouvwa egzekitif. Ann fè yon ti egzèsis. Ann gade sou lè fè. Se konsa m toujou renmen pale ak nou. M monte prezidan an 2017. An 2018, yonn nan pouvwa yo fè yon miz an akizasyon kont mwen pou jete m kòm prezidan. M vle pale de pouvwa lejislatif la. Bon, di ke m vyole konstitisyon, se pou yo mete m an akizasyon. M pwofite remèsye depite ki te genyen, ki te pran desizyon ki pou te vote kont destitisyon m kòm prezidan. Paske mwen m pa t konn pou ki. Se wè m wè 16 depite mete ansanm, yo fè yon miz an akizasyon kont mwen. M pa janm konn pou ki sa. Sa vle di pouvwa yo gon pwoblèm nan nivo konstitisyon. Gon ekilib ki pou genyen. Depi lè m monte m nan zafè eleksyon. Mwen menm mwen te gentan chwazi 3 manm pou konsèy elektoral pèmanan. Mwen konnen pouvwa jidisyè te gentan chwazi 3 manm pou konsèy elektoral pèmanan. Men kiyès ki pou bay lòt 3 manm lan? Se le pouvwa lejislatif. Kote yo? Konsèy elektoral pèmanan pa janm monte. Lwa elektoral. Men kounye a m rive nan yon ane, fò m fè eleksyon, sa vle di m prale. Kòman pou m fè ale? Si m pa fè eleksyon pou m remèt pèp la pouvwa l, paske se li ki te ban mwen l. Enben pou fè eleksyon kouman? Se pouvwa lejislatif la ki la pou vote lwa elektoral la. 50yèm lejislati a, manda l fini dezyèm lendi janvye 2020, nada. M pa janm jwenn lwa elektoral. Sa vle di m pa janm ka fè eleksyon si pouvwa pa ban m lwa elektoral. M pa ka desann anba a pou m al di mesye nou konn sa pase ban m lwa a. Se yo ki pou vote l, yo pa vote l. Men kounye a se prezidan ki pa fè eleksyon. Tout chay la sou do prezidan. Men nou menm pati sa yo pèp, pèp la, popilasyon fò n konprann yo. Fò n konprann ke jodi a pouvwa pa ekilibre. Kounye a ann ale pou 2019 la. M kwè ke m pral mande ekri prezidan kou kasasyon an, e sa m pral oblije mande direktè kabinè a pou fè l lendi, paske mwen menm mwen pa t wè, se avan yè m ap li manda, m wè, o, on manda darè yo fè pou arete m. M prezidan wi an fonksyon. Epi le 18 fevriye 2019, yon jij denstriksyon fè yon manda pou arete m. Sa vle di gon pwoblèm dekilib. Kòman m prezidan, epi manda darè a, li di ke m asasinen moun. Bon, si gen moun m asasinen, gen akizasyon pou yo pote, fò nan al foure je gade. Fò prezidan kou kasasyon an, jodi a, eksplike pou ou menm pèp ayisyen an, nivo legalite manda sa a. E manda a, m mande pou yo rann li piblik, pou tout moun kapab gade l. On manda ki fèt au sieur Jovenel Moïse, prezidan la repiblik wi. Manda fèt pou vin mare m de bwa dèyè. Le 18 février 2019. Sa vle di, sa se pouvwa jidisyè. Le 30 oktòb 2020, on lòt dokiman ankò ke m mande pou yo rann li piblik, ke tout moun konnen l, pou tout moun, pou tout pèp la ka genyen l. Gon dokiman ki siyen, on jij a la kou de kasasyon siyen dokiman li pou l pran pouvwa pou 5 an, ak 5 fèy papye. Sa vle di tèlman peyi sa gen, yo pran pouvwa ak fèy papye ladan, paske an 2016 yo te pran l ak 2 fèy papye. Yo te pran pouvwa. Mentnan an 2020 an, genlè farin nan pa vin nan menm sak. Yo vin pou yo pran pouvwa ak 5 fèy papye. Men, gon ti pwoblèm teknik ki fè ke 5 fèy papye sa yo pa ka pran pouvwa pandan 5 an. Men èske pa gon pwoblèm la a? Gon pwoblèm. Gon pwoblèm nan ekilib pouvwa yo. Gon gwo pwoblèm. On lòt jij a la kou de kasasyon, m wè li fè bèl diskou l kòm prezidan. E poutan mwen menm, men mwen m chita la. Se mwen k ap pale ak nou la kòm prezidan. Gon pwoblèm. On lòt pouvwa pa ka deside pou l vin prezidan. Menm konstitisyon sa a ke yo di yo menm, tout moun di ok, se yon konstitisyon, fò n kenbe. Men se menm konstitisyon sa a ki myè sou sa. Sa vle di fò l pale pou di lè gon deriv konsa ki fèt, men ki sanksyon pou yo pran kont ou. Sa vle di anfèt, pwoblèm sa yo se pou sa ke m panse, e m di nou sa, ke popilasyon an jodi a l konprann trè byen Li mande yon lòt konstitisyon. Epi pou m di nou moun yo, kote mi a la, palè, se yon ti bout kay wi, mi nan lakou palè a. Palè poko menm konstwi non. Pandanstan sa, palman an, yon gwo, yon gwo, y ap konstwi palman an la pou 89 milyon dola. 89 milyon dola. Edifis k ap konstwi pou loje palman an. Epi kou kasasyon an menm yon bèl palè sou kote m nan la. Ki koute 15 milyon dola. Bèl palè! Tande? Kou kasasyon sou kote m nan. Nou, mwen menm, mwen nan yon tant. Sa di se pou m di nou ke, anfèt, m pa wè rezon pou ki sa tout goumen sa a, se jan nou fè manman lwa peyi a, se li menm ki mete yon wòch nan men ou menm ki nan kou, sa vle di ki nan pouvwa egzekitif, ou menm ki nan pouvwa jidisyè wòch la nan men w tou, ou menm ki nan pouvwa lejislatif wòch nan men w. Enben fò nou antann nou ansanm. Se pou sa wi. Se pou sa mwen m panse dyalòg la, li pa menm nesesè non, li endispansab. Pou kounye a, plis ke nan tèt tyè sena ki la a, gen yon biwo, nan tèt kou kasasyon, sa vle di nan tèt pouvwa jidisyè la, genyen yon prezidan, mwen menm m ap tande prezidan k ap pale, mwen konprann prezidan trè byen, prezidan rezonab. Prezidan an di si yon moun bezwen al nan politik, demisyone, al kandida, alò m ap tou ban nou kote m t achte ti bòt yo, n a konnen ki bò pou n achte yo tou, mesye dam. Nou byen lase yo, paske pèp, nou p ap ka pran pouvwa nan men pèp sa k fèy papye ankò non. Sa fini nèt wi, m di nou sa. Sa vle di se lase bòt nou pou n al ba yo levanjil la. Pou n di yo, menm jan mwen menm mwen te di yo, wout, dlo, kouran. M vini, m foure men m nan le royaume de Lucifer, m konnen m boule, fò m di nou sa. Pèp la m boule. Dife! Men m antre ak tout ponpye m. Jodi a m soti avèk kouran pou nou, m soti a Maryon pou nou, m soti a wout Pòdepè a pou nou. M soti a Lycée d'Excellence lan pou nou. M soti avèk santral elektrik, General Electric pou nou. M soti ak yon pakèt bagay. Sèl sa n ap goumen pou n soti avè l kounye a se lapè a. Paske se li ki, se li ki pi enpòtan pou n mete peyi a nan yon stabilite. Sa m ap goumen pou m soti avè l pou nou kounye a se sekirite a. Se li menm ki pi enpòtan. Lè ke nan mitan fanmi yo pou gen serenite, sa vle di pou tout moun santi an sekirite nan peyi a. Men m p ap ka soti avè l san nou pa met tèt nou ansanm. M p ap ka soti ak li si jodi an nou konprann. Paske mwen menm m prale, manda m fini. Se nan dènye ane manda m mwen ye la. Se eleksyon ki pral fèt. Pèp la mande referandòm ni. Se pou referandòm ni fèt pou l di sa l ap deside ak tèt li. E se pou sa m pwofite okazyon an pou m voye yon mesaj bay tout entèlèktyèl ki ekri sou konstitisyon an. Tout gwo entèlèktyèl yo. M wè gen petèt 6 dokiman. Bon, lis la pa egzostiv, m te fè fon yon bibliografi pou mwen, pou mwen ki kantite moun an Ayiti ki ekri sou konstitisyon 1987 la, mwen jwenn plizyè gwo entèlèktyèl ki ekri sou li. Mwen wè gen liv menm ki ekri ki pale de plaidoyer d'une nouvelle constitution. Nou li yo, nou gade yo, tout moun sa yo, poukisa nou pa ka antre yon kote avèk komisyon konsiltatif endepandan an pou nou fè 8 jou travay, 15 jou, gwo entèlèktyèl sa yo. Isit nan palè m gen youn, piske gen dènye liv doktè Luberice ekri tou. Se sou zafè konstitisyon li ye. Doktè Fritz Dorvillier ki ekri liv sou zafè konstitisyon. Madan Maniga ki ekri sou konstitisyon. Claude Moïse kote nou? Vini! Vin chita ansanm! Peyi a bouke mezanmi. Mwen menm se pa pou mwen konstitisyon ap fèt, sa m ye? Kisa pou m fè ak konstitisyon? Men m banm fon konsta m di nou sa. Kisa nou, sa vle di èske mwen menm sèl sa jodi a m reprezante son pouvwa ke pèp la ban m kenbe pou li. Dayè m son lokatè, m se lokatè palè nasyonal. Mèt palè a se pèp ayisyen, se pa mwen li. Sa vle di jodi an, mwen panse nou tout, nou ta sipoze antre nan yon vrè konba. Yon konba kote pou n al pale avèk manm komisyon konsiltatif endepandan yo. Paske pa bliye se yon komisyon endepandan. Se yon komisyon endepandan. Sèl sa mwen menm, mwen m toujou di, se lè m te wè tèks sa, mwen te li li, m di, a! Èske yo te kontakte moun pou tradui an kreyòl? Yo di m wi, tradiksyon ap fèt. Laverite, kèlke jou aprè, mwen wè tradiksyon konstitisyon an, sa vle di li soti nan de lang. Li an fransè e an kreyòl. Jodi a se yon tèks, se yon avan pwojè ki pa gen anyen a wè avèk tèks final la. Ou menm entèlèktyèl ki nan dyaspora a, vin di mo pa w. Gwo save sa yo k nan peyi a. Mezanmi bay peyi yon chans. Ba l dènye chans sa a, pran kouraj nou. Met ògèy nou sou kote. Retire ògèy nou. Mete l sou kote pou nou wè sa n ap fè a peyi a. Mwen menm mwen di nou sa. Peyi a engouvènab ak konstitisyon sa. Pa gen jan. Ou te mèt te pran Jezikri pitit Bondye mete l prezidan. Sof mirak sèlman l ap fè. Pa gen moun. Mwen m vle konnen kiyès ki ka vin chita kote m chita la pou dirije peyi sa avèk konstitisyon sa m wè a. Dayè fò m di nou sa, oligak kowonpi yo tèlman gentan konprann konstitisyon sa a, se bib yo li ye wi, se anba bra yo li ye wi. Se ri y ap ri nou nan kwen wi. Nou kite peyi a nan men yo ak li. Paske yo konn kòman byen pou yo travay. Avèk konstitisyon sa a, pou yo travay, pou yo fè ke tout sa yo bezwen nan leta pou yo kaptire l. Sa vle di move kontra. Zafè 123 milyon sifaktirasyon, 194 milyon gaz. Se yon ti egzèsis. 123 plis 194, sa fè 123 plis 194, 317. 317 milyon dola nan men yon sèl fanmi. Sa vle di se yo ki te pitit Desalin oubyen se yo ki te rele Desalin, se yo ki te rele Christophe, Pétion, Capois. 317 milyon dola pou 4 a 5 èdtan kouran nan Pòtoprens chak jou. Tout rès peyi a nan fè nwa. Men sa pa fè pèsonn anyen. Men pèp la, ouvè zye w. Klere zye w pou w konprann batay la jodi a. Batay la se pa yon batay pou mwen li ye. Sa, poukisa se mwen? M pa, se yon batay pou ou. Ann fouti egzèsis konbyen kòb jodi a k depanse. Taiwan nou prete 150 milyon dola. General Electric n achte l pou 57 milyon dola. Sa fè 207 milyon. Anndan Taiwan nan, se la n achte poto elektrik yo. Bon, trezò piblik la. Non, trezò piblik la peye poto yo pou nou, prè anviwon 2 milyon dola. Pou tout peyi a nèt wi, poto elektrik. E m remèsye moun sa a nan sektè prive a tou ki te bay Leta opòtinite sa a. Paske se sa n bezwen wi. Nou pa gen kont avèk pèsonn. Nou gen kont avèk nèg ki konprann kòmsi peyi a e pou yo li ye. N ap retire l anba grif ou. Paske l pa pou ou. Sa vle di se avè w nou gen kont. Men moun k ap ede nou, okontrè. Ann pran egzanp poto elektrik yo. Poto yo te dwe koute 5 milyon dola. Nou jwenn yon moun ki kolabore avèk nou nan sektè prive a. Poto yo koute 2 milyon, petèt 100 milyon dola. Pou tout peyi a. N achte 11 milyon, 11 406 poto. Sa vle di tout peyi a jodi a gen poto elektrik, m konnen sa se trezò piblik. Jeneratris apèl dòf fin pase pou tout peyi a nèt, pou tout ti vil yo. Pa gen yon seri de ti vil ki bezwen 200 kilowat, 300 kilowat. M kwè sa k bezwen pi gwo a, li pa, m pa menm kwè li rive 1 megawat. Pou tout peyi a. Sistèm solè, sa vle di sa yo se trezò piblik. Sistèm solè la pou 25 milyon dola, total pou 25 megawat. Pou mete nan tout ti vil sa yo. Ebyen fè yon kalkil non. 25 milyon plis 4 milyon, sa fè 29 milyon, plis 207 milyon. Sa fè 236 milyon dola. Nou wè konbyen kòb ki rete nan 317 la toujou? Se pou m di nou ke se yon peyi kote yon gwoup te deside fè yon piyaj avèk yon dilapidasyon sistematik de peyi a. Sa vle di nou pa kapab jodi a, mwen menm mwen di nou sa, batay avèk oligak kowonpi isit, se grenn batay sa a ki gen pou pèp sa a pou genyen l. Si w bezwen lekòl konstwi pou pitit ou, si w bezwen bon jan lekòl pwofesyonèl konstwi atravè tout peyi a, si w bezwen opital kominotè de referans konstwi nan awondisman yo, si w bezwen opital kominotè de baz konstwi nan komin yo, si w bezwen sant de sante konstwi. M vle pale de sant de sante a li konstwi nan seksyon kominal yo. Si w bezwen pon jete sou rivyè kote dlo konn pran moun yo menm jan sa fèt nan Mayisad. Tout dlo ki te konn pran moun, m vle pale de rivyè Riyo Friyo, tout lòt rivyè yo, ant Hinche e Mayisad. Jodi a gen pon sou tout. E m pwofite ankò remèsye Bank Mondyal pou kout men sa ke yo ban nou paske e se sa n ap chèche. Lè nou menm kòm politik nou monte o pouvwa, bayè a se sa nou mande l, kolabore avèk nou nan pwomès nou te fè yo. Paske lè w mache nan tout peyi a, se ou ki wè pwoblèm yo. Men lè w vini avèk kòb la, vin chita pale ak mwen. L ap pi fasil. Menm jan wout Jeremi, lè m monte prezidan, wout kay Jeremi te gen 43 kilomèt wout ki potko fèt ditou ladan l. Jodi a wout la fini. N ap fè inogirasyon wout Jeremi, m pwofite remèsye Labid ki nan 43 kilomèt la te pran 38 kilomèt pou nou. 5 kilomèt la nou te fè l, moun Kanperen sonje, nan mòn nan, nou te asfalte l avèk karavàn nou. Nou pwofite, jan m di l la, remèsye Labid pou finansman 38 kilomèt sa a, ki pèmèt ke jodi a, wout Jeremi kay la pral inogire. Men apre konbane, wout sa a kòmanse konstwi depi 2008. Jodi a nan 2021. Li pral gen 14 an depi l ap konstwi. Sa, se sa. Se yo ke n di jodi an, lè n ap fè batay kont oligak sa yo, ki konprann se yo menm ki mèt peyi a, nou vle pou frè nou, sè nou yo, nan non pèp la, ki nan politik la konprann ke jodi a mesye dam sa yo pran tout koulè. Sa granmoun yo ye. Yo chanje tout koulè. Ann veye yo. Pase son karapas ki sou yo. Son bann de vanpi, de vanpi ke yo ye. Ki la pou souse san pèp la. Mwen menm jodi a, mwen deside, se te desizyon sa m pran depi lè m te nan kanpay. E jodi a m di nou se pou sa nou wè, gen de bagay m pa t deside negosye ki fè nou wè premye eleksyon an te anile. M ban nou verite a jodi a. Pou kisa m fè 22 mwa kanpay? Gen de bagay si m te deside negosye yo an desanm 2015, eleksyon an pa t ap anile an janvye 2016. Se non m te di ki fè l te anile. E se sa k fè m te lache bòt mwen, m te vin kote w, m te vin eksplike w men sa m vle fè. E ou ban m pouvwa. E jodi a m ap di nou sa, mwen konnen ke pwoblèm ensekirite a di. Li menm, kote m antre nan dife a, m poko ka soti ak sekirite a pou nou. Men m konnen, m ap goumen pou m soti ak li. Men sa m ka soti ak li yo, m soti ak yo. M soti ak yo paske mwen konnen ke ou bezwen sa. Ou bezwen wè ke pou Ayiti sispann la risée du monde entier, pou tout moun ki bezwen gen pitye, se pou yon sèl peyi pou yo gen pitye. Poukisa? Poukisa nou pa ka met tèt nou ansanm? An nou mete tèt nou ansanm jodi a. Mesye dam k ap fè politik nan peyi a, pou n etone lemond. Nou ka fè l. Si w gen yon oligak kowonpi k ap ba w presyon, mete l nan wòl li. Mwen m di nou sa, ni yo pa fouti rive sou mwen ankò. Paske m di tout moun sa. Yon moun ki konprann ou gon moso leta nan men w, rapid vit, pote l vini. Paske m tande moun ap pale de afè tap la, se pa, se pa, m pa la pou, m pa konn sa yo rele fè sa k pa sa mwen menm. Men depi w foure men w nan djakout Pè Etènèl, nan djakout Zaka, m ap tape w. Sispann foure men w ladan. Li pa pou ou. Sispann fè dwèt long. Afè pèp la. Sispann. Lè dyaspora voye yon monnen bay moun yo, nou pa ka kanpe nan yon kwen pou nou rete pou n ap bat pou n fè pozisyon long sou dola yo. Se dwèt long sa rele. Lè sou dola pou te fè on pwen pou fè on pwen edmi, w ap bat pou fè 10 pwen, 15 pwen. Lè yo kenbe w, yo tape w, lè sa w ap fache. Fò nou sispann move pratik, yo pa bon. Yo pa bon. Anfèt, M te kontan pale ak nou jodi a paske nou konnen m ap pran kèk kesyon. Paske de dènye fwa m pale yo, m pa pran kesyon. Jodi a m deside entèraji avèk nou. M ap mande pou m ki kesyon ki te poze yo. Mèsi. Premyè kesyon, se prezidan jodi a peyi a ap prepare l pou rantre nan yon referandòm, poutan koze ensekirite a poko rezoud. Sitou pou moun k ap viv nan zòn wouj yo. Ki garanti ou ka bay moun sa yo ki anvi konstitisyon an chanje e ki anvi patisipe nan referandòm nan? Yvon, Dèlma 32. M ap di w, Yvon. Se sa m sot di talè a. M antre nan wayòm Lisifè a, wi, nan dife a. E m ap goumen pou m soti avèk sekirite a pou ou. Se pou sa, tout sa pou nou fè, tout efò pou nou fè, pou n bay polis la bon jan ankadreman, pou n mete kò di jeni an nan lame, nan sitiyasyon pou l ka epole polis la nan travay ke l gen pou l fè, mwen menm m ap fè yo. Tout sa nou ka fè an matyè de teknoloji, sa vle di de siveyans, pou nou kapab, olye se kouri nou kouri dèyè zak yo lè yo fin fèt, men pou nou ka detekte yo avan, se sou sa n ap travay. Nou ba w garanti ke pou referandòm nan fèt, w ap ka jwenn posibilite pou w al vote pou di men kijan w vle pou peyi a ye nan 100 tan k ap vini, nan 50 an, nan 25 an k ap vini. Sa vle di, m ap travay pou m ba w satisfaksyon, Yvon. Pwochèn kesyon. Bon. Dezyèm kesyon an, se Jean Ronald nan Sen Maten. Prezidan, yonn nan pi gwo pwoblèm ki genyen nan dosye ensekirite a, se zam ilegal k ap rantre nenpòt kijan nan peyi a. Ki dispozisyon ki pran nan sans sa a pou mete on fren nan zafè zam k ap antre nan peyi a? Premyèman, m ap reponn Jean Ronald pou m di l ke dispozisyon kòmanse pran deja. Dayè, nou wè ke nan dènye kominike ki te pran, ki entèdi konntenè efè pèsonèl antre nan lòt pò nan peyi a, se 2 pò m kwè ke yo ka antre, se pò Kap Ayisyen e se pò Pòtoprens. Men m ap di nou, gen lòt travay k ap fèt ke piblikman nou pa ka pale l la a, n ap travay avèk dòt gouvèneman pou nou wè kòman pou nou rezoud pwoblèm nan alabaz. Sa vle di pa bliye zam nan pa sot sou Mas, li pa sot nan lalin, e zam nan pa sot nan, li pa gen pye tou pou l mache vin nan konntenè a. Se yon moun k al achte l yon kote, ki pote l nan konntenè, ki mete l nan efè epi l voye l vini. Sa vle di m tou pwofite okazyon an, m pwofite okazyon an nan kesyon Jean Ronald poze m nan, pou m di moun nan ki abite nan dyaspora a, paske m pa kwè se frè m ak sè m, bon moun ki nan dyaspora a non k ap fè sa, men malfektè yo, ki konprann ke ame moun ann Ayiti se yon bagay ki bon pou yo, Si w rezide, nan yon avni ki trè pwòch, w ap gen pou pèdi rezidans ou a. E y ap voye w tounen la pou w vin nan prizon penitansye. Dezyèmman, si w natiralize, fò w pa bliye sa. Menm si w natiralize, si w ap fè sa k pa sa, nou menm kòm peyi, nou ka mande pou yo retire natiralizasyon w nan pou voye ban nou pou vin pije pèn. E si w ta yon etranje tou, n ap travay avèk peyi kote zam sa yo ap soti a, pou nou kapab mete men nan kòlèt ou. Paske sa ki enpòtan se bloke pwoblèm nan a la sous. Se pa bloke l an aval, men se al bloke l an amon tou. Men pandan tan sa, gen gwo travay k ap fèt. Pa egzanp, Okap, sezi ki fèt la pandan 20 dènye jou sa yo, nou sezi anpil fizi, nou sezi plis pase 12 mil, dizon plis pase 11 mil minisyon, e nou vle pale de bal ki itilize nan zam de gè. Sa vle di nou pa kanpe. N ap travay e m konnen ke ladwàn jodi a mete de brigad espesyal pou ke konntenè a efè pèsonèl yo, yo gen yon travay espesyal ki fèt sou yo. Jiskaske n a pral tonbe nan faz teknolojik kote kounye a nou kab gen de scanner ki kapab kontwole san ou menm ou pa bezwen ouvè kontenè a, depi l pase, depi l genyen zam, li gen bal ladan l, y ap ka detekte l pou yo mete l sou kote lè sa pou nou chèche egzakteman kote bal yo ye. N ap travay, nou pa kanpe, sa vle di n ap travay pou nou bloke l an amon, nou ap travay seryezman tou pou nou bloke yo an aval. Men sa m ap di tout moun ki deside fè komès sa yo tou isit, kòmanse chanje metye. Paske lapolis ak lajistis gen enstriksyon fòmèl. Lè yo pran nou, se san pitye. Sa vle di depi yon moun se biznis vann bal, vann zam ke w deside fè, m ba w garanti, gade byen pou w wè, ou gen dwa dòmi lakay ou aswè epi demen maten se nan penitansye ou jwenn. Sa vle di nan prizon. Sa vle di anfèt, pran prekosyon nou, paske zam avèk minisyon nou p ap aksepte sa vin destabilize peyi a jan sa kòmanse. M ap pran yon dènyè kesyon, yon avan dènyè, pou m wè si. Ou te anonse prezidan, se, bon, se yon kesyon, yon Christophe, nan Taba. Ou te anonse prezidan gen anpil moun ki gen lajan leta nan men yo, ke nan fen mwa a, yo te sipoze remèt leta kòb sa. Nan ki pwen dosye sa a ye, prezidan? Yon kesyon limen dife w poze m la a wi, Christophe. Yon ti moman w tande, wè depi w tande bagay lajan sa a, ou pale de lajan sa yo, se yon ti moman w tande, wè peyi a cho! Men m tou di w sa, dènye chif mwen te genyen, m kwè nou ozanviwon de ant 12 e 14 milyon dola sou 19 milyon an. Men sa tou ke yo ban mwen, se ke BMPAD gen de bato ki te konn vini pou li. Se sa m mande minis finans lan pou yon rapò pou li, nan 19 milyon an, m kwè BMPAD gen de kòb, anfèt, bato ki te konn vin pou li yo pa t peye frè sa yo. Sa vle di se sa menm, m kwè se yon montan ki ka ant 1.9 e a 2 milyon dola. Sa vle di nan 19 milyon an gen petèt 2 milyon dola ki se Leta ayisyen menm, ki li menm ki te konn resevwa de bato pou yo. Men kounye a m kwè nou antre 12 e 14 milyon dola, Christophe, ki antre deja. Sa vle di, ou konprann sa sa vle di? Ann fè yon ti egzèsis ak 12, 14 milyon dola sa. Ann pran egzanp Mòl Sen Nikola ki pa gen pò jodi a. Sa vle di lè bato yo rive, se, ale m di sa, li pa gen dock service, li pa gen debakadè. Pou nou konstwi yon debakadè, se yon bagay k ap koute nou dan lè, pa konnen, 2, 2, 3 milyon dola. Gonayiv, pò Gonayiv la kraze depi siklòn Ike, Ana, Gustave, depi 2008. 13, 14 an apre, li pa janm refèt. Pòdepè, pa gon dòk sèvis ditou. Menm si yo vin avèk yon gwo kamyon nan Pòdepè, se sou chaloup yo mete yo. 2 chaloup, hein, pou yo debake l pou ale sou tè. E poutan, yon gwoup gran nèg ki deside Ayiti se pou yo li ye, te gen 10, di bon, kounye a ann di anviwon 17 milyon, paske jan m di nou an, se ke BMPAD gon kantite kòb. Men sa tou, n ap al foure je gade, pou n gade. Se pa afè BMPAD te konn achte pou gran nèg isit yo, gaz e ot, se pa nan men yo lajan sa ye. Paske nou menm nou p ap kite yon vigil nan kòb la. Fò n klè pou n ba w regleman, paske bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di se pou m di w, yon gwoup nèg deside, yo te kenbe 17 milyon, 19 milyon dola leta nan men yo, epi kòb sa a, si l te nan kès APN, pò Okap t ap, Pòdepè t ap konstwi, pò Mòl Sen Nikola t ap konstwi, pò Gonayiv t ap rekonstwi, epi yon ekip debakadè tankou Peti Twou de Nip ki gen nesesite pou debakadè, Gran Boukan ki gen nesesite pou debakadè, Obas ki gen nesesite pou debakadè, Ansamason nan Il Kayimit ki gen nesesite pou debakadè, Pwent Sab ki gen nesesite pou debakadè nan Il Kayimit, Pwent a Rakèt nan Il de la Gonav, Ansagalè m konnen ap konstwi. Se pou sa jodi a, nou pran desizyon avèk kòb sa yo, se pa kòb sa yo sèlman non k antre. Fò n pa bliye gen lòt kòb ankò k antre nan APN nan, ki pa t la. Sa vle di n ap konstwi tout nèt, tout sa nou wè nou sot di nou la yo. Tout ap konstwi nèt. Sa vle di, e mwen menm, m pale avèk direktè jeneral APN nan pèsonèlman. M pwofite voye yon nouvèl ba ou la, frè. Asire w poze akseleratè a mwen, paske m pa, ni m pa pwale san m pa inogire yo. Asire w, poze akseleratè a. Paske moun k ap viv nan ti twou de nip yo, e moun yo ye menm jan avèk nou. Moun k ap viv Gran Boukan yo, moun k ap viv Obas yo, se moun yo ye menm jan avèk nou. Se pa ka, se nan lanmè pou nou lage yo, sa vle di pou yo desann nan lanmè a, epi gen de lè, lè yo malad, se sou do pou yo pote yo pou yo al mete yo nan yon chaloup. Yo bezwen yon debakadè kote pou chaloup la rive, epi pou yo ka desann avèk pye yo, y ale lakay yo. Se pou sa moun yo te vote m. Yo pa t vote m pou m vin goumen avè w. Dayè nou wè m pa sou m pa sou goumen a pèsonn. Men lè w gen ti monnen an nan men w, pa di m nan afè tape. Paske si w antre nan pran tap, l ap nan pwoblèm. Sa vle di se ban m ti monnen an. Pa fè moun, yo pa bezwen nan kont. Sa vle di depi w konnen w gen yon bagay nan men w, li poko twò, li pa twò ta non. Depi w gen yon bagay nan men w, ou santi ke m pral rive sou ou, ou konprann, rele m alamyab pou n fè yon antant amikal, pou bagay la pa pran lari. Ou konprann? Ban mwen l, paske gen plizyè ti monnen pèp la ki deyò toujou. Gen de ti bagay m ap, m kòmanse ap wè la ankò. M a pale avè nou apre pou m di nou ki kote yo ye, men m ap travay pou ke tout sa k genyen nou chèche fofile pou n al dèyè yo, paske lajan pa w la, lè l nan men moun, se pa pou ou l ap travay. Nou pa gen kesyon ankò la. Nou gon dènyè kesyon. Bon. Gon dènyè kesyon, se Rico ki poze l Kap Ayisyen. Nou konnen pwoblèm ensekirite a pa chita sèlman nan Vilaj de Dye. Èske gen yon plan tou pou mete lapè nan tout peyi a, pou pa gen zòn wouj ankò nan peyi a? Rico fò m di w se ou swiv Okap kisa ki te fèt pa egzanp nan zòn Chada. M konnen gen anpil moun ki te kritike sa k fèt la. Paske lè gwoup gang sa te deside pran zòn sa an otaj, m sonje yon lè gon moun ki rele m Okap ki di prezidan nou pa kapab ankò men tout nèg yo pran lari. Sa vle di lè yo voye yon videyo ban mwen, m wè nèg yo men longè zam yo nan men yo. Se tankou peyi a se peyi yo li ye sèlman. Konprann? Yo pran lari. Nou wè kòman ke lapolis, lameri Okap avèk moun Okap te korije sa. M pwofite okazyon Rico pou m di w, menm jan ak tout lòt moun k ap tande m atravè peyi a, lapolis ak lajistis pa ka fè travay la pou kont li. Nou menm, lè nou wè gon mouvman dwòl, gon mouvman biza ki bò lakay pa nou, nou sonje nimewo, gon nimewo telefòn kont kidnaping ki se 122, Men m konnen ke lapolis gen dout nimewo telefòn. Men depi nou wè gen yon bagay biza k ap fèt, menm si se nan 122 a nou rele pou nou di la a gen yon mouvman ke nou pa twò konprann. Paske lapolis la p ap ka gen zye toupatou an menm tan, men popilasyon an gen zye toupatou. Sa vle di kout men pa nou, kout men pa w Rico, avèk fon kout fil anonim, yo pa bezwen konnen kiyès ki rele. Pou di men nan tèl zòn, gon aktivite kriminèl k ap mennen la a, lapolis li menm l ap la pou l debake, pou nou korije sa, paske mwen konnen gen inite anti-gang ki monte nan nivo polis la, e m konnen gen estrikti k ap mete pou ke inite sa a, yo ka deplwaye yo sou tout teritwa a nèt. Mèsi, e m ap pwofite pou m di Rico ke kesyon ensekirite a, se yonn nan pi gwo sousi ke nou, mwen menm kòm prezidan peyi a, mwen gen jodi a. E m pa janm sispann travay. Fò m di m travay pafwa odela de 18 èdtan pa jou pou n wè kouman n ap fè pou n jwenn bon jan solisyon a pwoblèm sa a. E m ap mande tout frè m, tout sè m polisye yo k ap gade m, k ap tande m la a, jan nou konnen m toujou di l, n ap fè yon metye ki difisil, yon metye ki engra. Men sa m ap mande nou, m mande nou kolaborasyon nou nan non pèp la. Sa vle di pou nou kolabore a popilasyon an, menm jan m sot mande popilasyon an pou kolabore avèk nou, nou menm m ap mande nou pou nou kolabore avèk yo. Ki pou pèmèt bon jan travay ka fèt, pou nou met tèt nou ansanm. Mwen konprann nou. Mwen konprann travay n ap mennen an difisil anpil, se pou sa nou wè de gwo desizyon ke m pran, menm lè sa k te nan tèt mwen kòm rèv pou nou nan afè lojman abòdab yo, m p ap gentan fè tout, men m ban nou garanti, jan m pale avèk mesye sa yo yè, aprè lanmò PDG konpayi KV Construction an, mwen kwè ke mwen menm mwen te panse travay sa, m te dezespere, panse ke se te paske lanmò sa a, se te son bagay ki te boulvèse mwen. Men se mesye yo ki ban m kouraj, mesye dam yo. Yo montre m kouman yo kanpe djanm pou yo, sèl jan yo ka vanje san potorik gason sa a, se lè yo bay yon repons a oligak sa yo, oligak kowonpi ki nan sektè konstriksyon, ki yo menm ki pa vle kite ankenn inovasyon fèt anndan peyi a. Mwen kwè ke ankò, m ap di tout polisye, tout polisyè yo, konnen se yon moun ki sot nan mitan nou, yon frè nou, ki prezidan peyi a jodi a. E moun sa a, se yon moun ki tande kri nou, ki tande doulè nou, ki tande soufrans nou, e ki pa endiferan pa rapò a li. Moun sa a tou, se li menm ki pran desizyon pou ke kontra fèt avèk lopital Bernard Moïse, apa de lopital ke nou konstwi ki la pou lapolis, kontra fèt avèk lopital Bernard Meuze pou ke 300 milyon de goud peye chak ane pou an tan reyèl, lè yon polisye gen yon pwoblèm a fanmi l, li gen yon kote pou l ale. Se moun sa a ki pran desizyon ki peye pati kotizasyon patwon an, ki se 6% nan lona, ki peye 400 milyon de goud, men volontèman, si yon polisye vle ale, li gen dwa ale. Se menm moun sa a tou ki pran desizyon ki ogmante salè 29% a 29% polis la. Ki pran desizyon ki mete 53% sou bidjè lapolis pou ke lapolis ekipe tèt li, pou ke nou gen bon ekipman pwoteksyon endividyèl lè nou ap travay pou nou ka pwoteje tèt nou. Mwen vle nou konprann ke jodi an, fòk nou kenbe kalm nou, serenite nou, pou nou ale dwat vè 2 gwo chantye ane sa a, yonn ki rele referandòm nan, lòt la ki rele eleksyon. Paske pèp ayisyen an, ke ou pran angajman pou pwoteje l ak sèvi l la, se sa l mande w jodi a. Sa vle di mwen menm, se li l mande m, e se pou sa m vin pale ak ou pou m di w, an nou mete men ansanm pou n ba li l. E se pou sa, nouvo lidèchip ki gen nan polis lan jodi a, mwen kwè ke li ouvè pou tande nou, pou n ka travay ansanm, pou n ka travay men dan la men, pou n mennen peyi a tout bon vre sou wout chanjman an. Paske ou menm, jodi yon jèn, men pa bliye nou menm ki gen timoun, ki gen pitit yo. Se pou nou travay pou n kite yon peyi meyè pou yo demen. Men pou l fèt, se ansanm nou ka fè l. Pwofesè lekòl yo, militè yo, pèsonèl medikal la, sonje pwogram sa a, pwogram afè konstriksyon lojman abòdab la, se pou nou tout li ye. Men m mande nou pasyans nou, paske bagay yo pa fasil. Administrasyon piblik la, lè w panse kon bagay ki te ka fèt nan 5 jou, l pran 5 an. E se pou sa m di nou, fòk gen bon jan pase men ki fèt, non sèlman nan manman lwa peyi a, men nan lwa sou administrasyon piblik yo tou, ki pou pèmèt lè gen de pwojè ki se de pwojè priyoritè ke yo ye, ki la pou touche moun ki pi fèb yo, fò yo ale vit. Sa vle di pwojè pou konstwi wout, pwojè pou mete kouran, pwojè pou konstwi lopital, pou konstwi lekòl, pou konstwi lojman abòdab pou pèp la. Fò tout moun mete men pou bagay sa yo pou yo ale vit. Ankò, m remèsye nou, moun ki nan zafè konstitisyon an, kenbe fèm, pa moli. N ap fè yon travay ki difisil, men popilasyon an, l ap swiv nou. Paske pèp sa a, se yon pèp mwen konprann li, kòman l reflechi. Se pou sa nou wè m pran desizyon. M pale ak li souvan kounye a. M pa kite moun vin pot nouvèl ba li pou mwen. Paske nouvèl moun yo pote a pafwa, nouvèl yo pa kòrèk. Mwen menm, se pou sa kounye a, lè m deside pale ak li, li poze m kesyon, m reponn, nou pale. Men, jan nou konnen an, m pa ka fini pou m pa pale de zafè kouran an. Nou sou wout, n ap vini. Moun Vèrèt, moun Lyankou, moun Ti Rivyè, moun Pon Sonde, santral Doyal ap avanse. Petèt nan yon mwa edmi a 2 mwa, n ap wè m vin jwenn nou. pou nou fete ansanm, pou nou inogire l. Ann di tout rezo Vèrèt la, m konnen l pa bon paske moun Vèrèt gen kèk jou yo pa janm wè kouran. Se pou sa m mande direktè jeneral edh la, atravè santral Senmak la, mwen konnen gon ekip la ki bon nan zafè rezo, se pou ekip sa a pou yo mete bon jan zouti nan men l pou l ka travay sou tout rezo wo se ba Atibonit, se sa Senmak, sou rezo ba Atibonit lan, sa vle di nou pale de tout zòn Senmak, Grann Salin, Lestè, tout zòn kote, m vle pale de vale Latibonit lan an jeneral, lè 9 komin ki gen nan vale Latibonit lan, paske m konnen nan zòn Machan Desalin, menm lè Machan ap degaje l kounye a, men m konn twazyèm seksyon ak katriyèm seksyon, rezo a gen pwoblèm, gen de kote l poko rive. Pa bliye m pa bliye nou yonn. Mwen sonje nou tout nan zafè kouran. Sa m ap mande nou, kenbe ak mwen, pa lage, paske se yon revolisyon sa ap ye pou nou nan vrè sans lan. E pou m fini, frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, frè m ak sè m ki nan sosyete sivil la, fòs moral peyi a, legliz yo, pèp la ban m yon komisyon ban nou. Li di nou, li pa ka tann ankò. Li ta renmen wè, pou yon fwa, nou make listwa, nou etone lemonn, nou met tèt nou ansanm pou nou fè yon pak viv ansanm pou nou mennen peyi a vè yon demen meyè. Mèsi anpil. Ke Bondye beni Ayiti.